Hello, coucou mes amours, bèl prens, bèl prensès mwen yo, mèsi dèske w tounen sou chanèl pa w la, e mèsi dèske w tounen vin gade yon lòt videyo. Si se premye fwa w klike sou chanèl sa, kisa pou fè pou ka fè pati de bèl prens ak bèl fanmi sa yo, li vrèman senp. Se abòne, like, pataje, kite yon kòmantè, epi w ap fè pati de fanmi an. Nouvo e ansyen abòne mwen mes amours, mwa, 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 je vous aime. Mèsi dèske w ap kontinye chanèl la grandi pou nou kapab rive kote nou sipoze rive. Toujou peze ti klòch notifikasyon an afin ke chak lè m depoze yon videyo sou YouTube pou li kapab fè w konnen. Kòm ou deja wè kòman tit videyo jodi an ye, nou pral pale de yon sijè ki vrèman enteresan. Paske mwen wè sa toutan isi, sitou nou menm k ap viv isi Ozetazini, se Ozetazini m ap viv, so m ap plis pinpoint baze sou Etazini. So, this is the problem. M pa ka konprann. Lè yon moun ou fè yon timoun isi, kèlkeswa kote ou fè l la, ou rete ayisyèn, ou rete ayisyen, ou gen yon kilti. E ou sipoze travèse kilti w lan nan pitit ou, kèlkeswa nan peyi ke w ap viv. Edikasyon ke manman w ak papa w te ba w, ou sipoze bay pitit ou l, se yon marche à suivre li ye, ou sipoze bay pitit ou de même. Se sa l ta sipoze ye. Men anpil fwa isi, I don't know what is it. Anpil fwa yo konn di, oh, lè timoun nan fèt isi, se ti ameriken li ye, m pa pral pran prizon pou timoun, m pa pral bat pou timoun, pou timoun nan rele polis pou mwen, m pa pral vin depòte Ayiti pou timoun, kite l fè sa l vle. How old is that kid? Kòm etan done isi, ok, 18 years old, ou majè, ou ka fè sa w vle. But still, menm kou w se w majè, toutotan ke w ap viv sou twa lakay mwen, de granmoun pa rete menm kote. Brèf, ou fè yon timoun, ou fè l isi, Dye mèsi, Bondye ba w privilèj, ou fè l nan yon peyi ki gen anpil privilèj, ki gen anpil, ki mo m ap chèche bay pou ki ede timoun nan avanse. Men pou otan, ou bezwen bay timoun nan yon edikasyon, pa vre? Ki edikasyon ou sipoze ba li? M sonje lontan lè m Ayiti, manman m gen nou twa fi, mwen menm ki dènye, manman m pa t konn kite nou nan monte desann lakay zanmi, mete rad a zanmi, chanje plat manje a vwazinaj. Nou te toujou rete nan ti patiraj nou. Se mwen menm ki dènyè, m rete lakay mwen, m toujou ap jwe pou kò m, m pa janm bezwen zanmitay. E sa rete nan mwen pou jiska mentnan. Now, m kapab konprann sa se yon nouvo jenerasyon. This is a new era. Timoun nan, li fèt nan yon peyi, se nan peyi li ye, nou gen diferan kilti, men pa janm bliye pou fè de seri de bagay. Ou pa ka ke w timoun, m ap kòmanse depi timoun nan gen yon jèn aj, like maybe, I'll say 3 years old until, you know, l ap monte 10 an, 11 an, 12 an. Ou pa ka gen yon timoun ki gen 4, 5 an, 6 an and up, pou pa ka bay timoun nan de seri de manyè, de seri de edikasyon, tèl ke, gen de pafwa timoun nan konn rive nan yon store a yon paran, li mande l sa, li mande l sa. Tout timoun konsa, lè Megan te piti, li te konsa tou. Oh, manmi m bezwen this, manmi m bezwen that, manmi m bezwen this. M di, look here, listen to me. Ou pa vin la pou tout sa. Si m sou sa, m gen dwa di w pou yon sèl bagay, that's it. E sesi pou jiska mentnan. Pitit mwen, m toujou di, look, nan lavi, ou pa ka gen tout bagay at the same time. Se swa youn ou lòt. Si l leve la, li di manmi m bezwen sa, m di, well, either you do this or either you do that. Se swa w fè sa, se swa w fè sa. M pa nan se, because she's 13, yes, timoun nan gen 13 an, fòk li find self-esteem ni, fòk li chèche nan li menm kiyès li ye, fòk ba timoun nan tan sa. But bagay m tande, oh, li pa vle mete rad sa, e li p ap mete l, m achte rad la, li pa vle mete l. Oh, e li leve la maten an, se kraze makèt li ye, li pa vle manje sa. Oubyen, yo di w timoun nan rete nan chanm li fè tout jounen, li nan telefòn, li nan sesi, li nan sela, l annik soti deyò a, li vin pran bagay, li manje. Like, what is that? Mwen, m pa ka konprann kòman w fè ke w fè yon timoun ou pa ba timoun edikasyon. Ou pa bay edikasyon timoun nan kòman lè l a tab, kòman pou l manje, lè l deyò, kòman pou l pale a moun, lè l gon bagay, kòman pou l jere l, pou l pa gaspiye l, yes. Paske ou se yon peyi, menm tout moun toujou ap di, peyi se yon peyi ki bagay, ki plen sesi, ou jwenn ni 1 dola tout kote, 2 dola, 3 dola. Yes, ou jwenn ni a bon mache, men if you don't have this, ou pa gen lajan, Ou pa ka antre nan makèt la pou al vòlè yon kaye 1 dola. Ou pa ka antre nan dollar store la pou al pran yon kaye 1 dola. Depi w pran l, polis ap vin ranmase w. Kounye a w pral gen yon record sou do jis pou 1 dola. Keep that in mind. Fò aprann timoun nan konnen ke tout sa ou genyen nan lavi se travay di pou genyen l. Yes, mwen se manman w, mwen se papa w, se responsabilite mwen genyen pou m ba ou, men ou pap vin gaspiye anyen. My daughter, she's 13 years old. Yes, bagay timoun ap di, m konn wè gen de seri de paran isi, yo nan kay avèk timoun nan, yo leve, y ap pwòpte. Mezanmi, gade eta chanm Elizabeth! Gade eta chanm ti Jan, gade eta chanm ti Lik. Epi yo antre nan chanm nan, y ap pwòpte l. What? Non, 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 non. Ou malad? Èske ou malad? Non. Mwen menm lakay mwen, depi Megan konnen w ap fè m achte, what you call it? Not a calendar. M bliye mo an, mes amours. Mo ap vin jwenn mwen. Like, yon bagay, like, there you go, a planner. Ou fè m achte yon planner pou ou, ou pa gen biznis, ou pa gen anyen. Ok, I give it to you. So w ap plenn ladan l. Every time ou fin pwòpte chanm ou, ou sipoze ekri dènye fwa ou te pwòpte chanm nan. Paske anpil fwa, a maintes plizyè repriz, lè l fin pwòpte chanm li, se mwen ki toujou ap di, depi kilè ou te pwòpte chanm nan? Aprè sa m di w konn sa k gen Megan, m pap ka rann ou sèvis sa ankò. Ou gen 13 an sou tèt ou. Se ou k dòmi nan chanm nan. Ou konnen lè l sal, ou konnen lè l pwòp. Si w pa gen memwa pou sonje sa, ou gen yon planè, se pa anyen serye w ap ekri ladan l. Ou fè m achte l byen chè, ou make sure chak lè ke ou fin pwòpte chanm nan, ou ekri ki lè, ki dat. Ou gen yon telefòn nan men w, ou konn tout sa k fèt anndan telefòn nan, fò ta di se ou ki te fè l. Ou byen mete l nan orè pou lè lè a rive pou l bip pou l fè w sonje. Laundry, we gotta do laundry together. Mete rad la, I mean, pliye ansanm, mete, si m pa la, m al travay, li lave asyèt. Yes, pafwa, li konn jis fini epi l kouche, epi m di, Megan, ou te lave l? But m gen dwa di l, ok, Megan, ou pa bezwen lave asyèt la jodi a, paske fò pa twò abize timoun nan tou at the same time. Si l lave asyèt lendi, l lave asyèt madi, l lave mèkredi, ou pa oblije fè timoun nan santi ke, hey, you know, si m pa lave asyèt la, manmi ap this. Men m pa vle pou bon abitid, ou fin leve, ou fini lekòl, ou fè devwa, ou fè tout bagay, epi pou pran tèt chèz ou pou chita w ap gad televizyon. No! Gen asyèt ki pou lave. Si la gen pou bale, fò bale l. M pa mande pou siye because m pa bezwen moun vin kraze afè m. But, ou ka bale, ou ka pase twal mouye, ou ka jete fatra. You 13 years old. Lè w ap fè manje, ou ka vin kanpe tou pou swiv. Anpil fwa paran yo vini isi, yo fè timoun nan, oh men m pa kapab avè l non. M pa gen anyen m ap di. Timoun nan fè yon dezòd, ou p ap bat li. Mwen menm m te konn bat Megan. Yes, m te konn ba Megan gwo pinisyon. Kounye a li gen 13 an. Li kòmanse ap grandi, se jèn fi w ap kòmanse ye, m ap mete w chita, m ap fè moral ou byen fèt. Sa pa vle di m pa ka pase w yon ti, konprann? Lè bagay yo yon ti jan dejenere, you know, ou fè yon ti tape. Men se pa menm jan lontan lè timoun nan fè yon bagay. M sonje yon lè Megan te lekòl, ap pede pale, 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 pale. Pwofesè a, ou konnen lè w gen pitit ou ki lekòl, ou nan travay, ou wè nimewo lekòl la monte, premye bagay ki rive nan tèt ou, mezanmi, sa pitit mwen genyen? Tout bon sans ou sòti sou ou. M kòmanse tranble, m cho, m frèt. Lè m rele, m di, "What is it, please? What's wrong with my daughter?" Pwofesè a di, "Relax, mom, e pa anyen de grav. Megan jis ap pale, nou di l pa pale, li kontinye pale." Ou konn sa m fè? M vini lakay, m fè l fè 100 liy. Pa pale nan klas lè pwofesè ap pale. Yes. Ou sipoze pale wi, lè pwofesè a ba w lè pou pale. Kòman w fè w ap pale epi pou w pral tande sa pwofesè a ap di? Kòman w ap fè aprann? Kounye a lè l kanpe w li mande w, Megan, repete sa m te sot di a. Kòman w ap fè repete l? M twouve sa vrèman, li pa fè bèl, paske nou menm Ayisyen nou toujou ap fè de seri de erè. Nou vini, m gen yon lòt videyo m te pale de sa, de kilti nou, de manje n ap fè. Pafwa nou konn di timoun nan, oh, timoun nan pa dwe manje manje a, paske l pa renmen l. And then nou vin ankò avèk, m vini ankò avèk edikasyon. Timoun nan, moun nan annik fè timoun nan, paske timoun nan yon sèl bagay. Oh, timoun nan fèt isi. So what li fèt isi? Menm jan l te ka fèt Ayiti, menm jan l te ka fèt nan yon lòt peyi, kote w ye se lè w moun. Kote w move ou kite peyi w Ayiti ou vin la, se kote kèlkeswa nan eta w ye a, se la timoun nan ap fèt. Ou pa ka isi pou al pran pitit ou al fè l Ayiti. Men pou otan, lè w ap grandi pitit ou, ou sipoze grandi pitit ou menm jan manman w ak papa w te ba ou edikasyon. Timoun nan gen 13 an, li gen 10 an, timoun ap monte lakay zanmi, you know, nan telefòn tout jounen, tout nannuit. Pa gen bagay konsa lakay mwen. Ou gon telefòn, this is my phone. I pay the bills. M prete w li. Yes, m prete w li. I have to get in, fò m make sure m gen passcode lan, fò m make sure m gen tout bagay, and then lè m al ladan l, ou pa menm konnen. W ap met televizyon nan chanm timoun nan. Mwen menm Megan pa gen televizyon nan chanm li, ok? Because timoun sa yo, they too slick, e fò pa janm plede ke pitit ou p ap fè yon bagay. Ou ka konn pitit ou back and forth, the palm of your hand. Ou ka konn pitit ou nan pla men ou. Lè l al lekòl oubyen lè l sòti, ou pa konn sa timoun nan fè. Si yon moun rele w li di w pitit ou fè yon bagay, premye sa pou w fè, se pou make sure ou think about it. Secondly, ou sipoze rele pitit ou, pale avè l. And always make sure ke ou gen yon relasyon avèk pitit ou. Depi piti pou jiskaske l gran, kèlkeswa sa k ap fèt la, pou timoun nan kapab alèz, pou l kapab esplike w menm ke sa di. Lè w gen yon timoun w ap leve lakay ou, ou pa ka annik di m konsa timoun nan annik parèt pou l annik ouvri yon frijidè epi l kanpe devan l. Sa l ap fè devan l konsa? L ap pral netwaye l? Oubyen timoun nan leve granm maten, se lè pou l manje breakfast, li p ap manje ze, li p ap manje sesi, li p ap manje sela, li p ap manje se lòt bò. Ou te gen pizza la mèt manje l? No, you cannot eat the pizza early morning. Sa se pa brunch or lunch li ye or dinner. This is breakfast. That's the reason yo rele l breakfast. Ou konprann? Ou sot fè konbyen 8 hours w ap, you know, ou pa manje, le maten ou leve, ou manje yon manje ki fèm, pa avèk anpil gwo bout manje dine sa yo. Ou pa bay timoun okenn edikasyon. Timoun nan leve la, si w annik pote yon makèt la, timoun nan chita, l manje prèske tout makèt la yon sèl jou. Oubyen nan sa l pote a, yes, m achte l, se pou ou l ye, but at the same time, I don't have the fun again pou m al kouri retounen nan makèt la le menm jou, pou m al achte menm bagay ke m te achte yesterday la. Ou leve, timoun nan jis chita. Li rive yon kote, li pa konn kòman pou l pale a okenn moun. Li p ap di bonjou, li p ap di bonswa, li pa konn kòman pou l chita a tab. Ok? Ou pa bay timoun okenn manyè lè chita sou tab. Ou pa pale avèk bouch plen. Aprann timoun nan kenbe kouvè l. Lè timoun nan chita pede balanse tout kò l. Gen de timoun ki gen abitid konsa. Timoun nan chita sou tab, gade pye l, pye l, pye l. Timoun nan ap manje, men l nan tèt li, men l nan tounen l. Oubyen timoun nan ap kouri monte, l ap kouri desann. Non, fò bay pitit ou yon edikasyon. Premyèman, ou gen yon devwa anvè Bondye paske li ba w responsabilite. Dezyèmman, ou gen devwa la anvè pitit ou. Twazyèmman, ou gen devwa la anvè lanasyon. Paske kèlkeswa kote timoun nan rive, menm kou wè l mal elve, li pa gen okenn edikasyon, e pa fòt li. Ou konn kiyès y ap di? Fòt paran l. Fòt paran l. Paske timoun nan, lè w byen gade vre, se vre se fòt paran l. Paske ou konn poukisa? Timoun nan pa fè tèt li, li pa grandi tèt li. Mezanmi, ann fè bagay yo byen. Mwen pa vle videyo a twò long, se jis yon rezime de tout bagay m te mete ansanm. Lè timoun nan leve, lè timoun nan ap leve, bay timoun nan edikasyon, fèm avèk timoun nan. Pa pè di paske timoun nan isi, timoun nan pa sesi, timoun nan pa sela. Mwen menm depi a yon jèn aj, men kane sa nan tèt pitit mwen. M di w wè sistèm nan, li la pou l detwi w, li pa la pou l ede w. Y ap pran w, y ap pase w de kay an kay, lè w gen 18 years old, m pa konnen si menm y ap ba w 20, 30, 40 dolè mete nan pòch ou, epi that's it. Ou fini pou lavi. Pou yon bagay, lè w pase nan sistèm nan, se letènèl. Fò gen anpil nou menm nan ou menm pou rive yon bagay. Pandansetan, ou gen papa w, ou gen manman w, ou gen matant, ou gen frè, ou gen sè k ap ede w, se met tèt ou an plas. Mwen m toujou di sa, you go to this, ou fè this, ou p ap janm wè m. Ou p ap janm wè manman w ankò. Paske guess what? You're gonna be go bounce back and forth between houses and there and there. And then ou ka rive nan fanmi ki mechan, nou p ap antre nan sa, ki jis detwi w pou lavi. Ok? Make sure ke nou bay timoun yo edikasyon ke nou te pran lakay nou lè nou te Pòtoprens. Anpil nan nou, nou leve nan men granmoun, grann, matant, nou leve avèk manman, nou leve avèk papa. Enstwi timoun yo, ba yo sa paran nou te ba nou. Pa kite timoun yo leve vay ke vay, pa kite timoun yo fè sa yo fè, sa yo vle fè, se sa pou yo fè. Non, ou pa kab fè sa w vle fè. Because ou still yon timoun, ou still under my wings, and I have to protect you. Fòk ou ka mete pitit ou chita pou aprann li kòman pou l fè de seri de bagay. Lè timoun nan leve depi a yon jèn aj, aprann timoun nan leve pou l kòmanse aprann fè travay. Pick up after yourself. Lè, when they go to daycare, you should see them. Yo gen yon lè, lè yo wè yo fin dòmi oubyen avan yo dòmi, pou yo fè tout moun clean up, clean up. They have a song, yo gen yon chante, everybody clean up. Why lakay ou pa ka fè de mèm? Lè timoun nan rive nan yon sosyete, timoun nan jis mare, epi tou sa k ap vin fè timoun nan pa apresye w demen si Dye ve tou. L ap mande w demen, manmi, poukisa w pa t aprann mwen fè sa, poukisa w pa t aprann mwen fè sa, poukisa w pa t montre m sa, manmi, poukisa w pa t montre m sa. Alò la, mes amours, silvouplè, pran san nou, bèl Ayisyen mwen yo, bèl Ayisyèn mwen yo, lè nou gen timoun yo isi, it is not a big deal. Pa pran l fè l yon big deal. Pa fè timoun nan santi like li se yon hero. No. You were born here, that's it. Obviously, if I'm here before you, ki kote pou ta fèt ankò la. But toujou make sure ke nou filter, filter it, filter edikasyon nou te genyen depi lontan nou soti Ayiti, antre l nan pitit nou. Demen, si Dye ve, n ap kontan lè nou vin yon gwo bagay nan sosyete a. Li p ap janm bliye site non manman l, li p ap janm bliye site non papa l, moun ki te leve l la, li p ap janm bliye menm ke moun nan mouri. Ok? L ap toujou ka sonje, men sa moun nan te fè pou mwen. Mezanmi, ede timoun yo, enstwi timoun yo, ba yo edikasyon, ba yo manners, ba yo manyè, ok? Pa kite sa tonbe a lo. Se te tout sa m te pote pou nou jodi a. M espere nou enjoy ti videyo sa. Si tout an ka ke nou ta gen yon sijè ke nou ta vle ke m pale de li, ale sou Instagram mwen oubyen sou Facebook mwen. M ap mete enfòmasyon an la kèlke pa. Epi, toujou pwoteje tèt ou, pwoteje fanmi ou. N a wè ankò nan yon lòt videyo. Je vous aime, mes amours. Ciao.